Dat sa nou kanpe la li ken poko janm parèt toujou. Sa l ap tann? M fè twòp tan la. M pran anpil tan la. Men m pa ka tann, m pa ka tann. Li ka gen kèk pwoblèm, nou pa janm konnen. Nou va eseye rele l, nou va eseye rele l. Paske m gen twòp tan kanpe la menm. Nou gen twòp tan kanpe. Esansyèl, paske li t ap pi bon. Oh, M si tèlman bezwen ale la, m pa konnen lè. M ap rive timoun, nou pa bezwen pè. M ap rive paske. A m bouke la mwen menm, m anvi rive. Wout la pa twò difisil jan nou panse a, mache n ap. Nou santi nou mache anpil vre. Non, nou pa ka tounen paske nou pa ka. Se yon bèl ide vre wi. Ann nou retounen vre non. N ap tounen epi nou n ap chèche polis pou ede nou chèche yo nan raje a paske nou ka kwaze ak nenpòt bagay paske nou raje nou ye. Gade, sa w di a e pa reyalite non menn. Men pliske nou gentan nan forè a, fò nou degaje nou, moun ke nou pèdi a nou konnen nou pa ka rantre san li. Lè n apre desann pou n al chèche lapolis, pandan nou nan forè a nou te ka tou chèche, paske li ka rive pi devan la nou pa menm konnen kote l ale. Pou nou ale, pou n al chèche, m panse l ap pi mye toujou. Pito nou deplase, pito nou fè 2 gwoup. 2 gwoup la n ap fè a, y a bezwen. W ap reskonsab yonn nan gwoup yo. Pandan w ap reskonsab yonn nan gwoup yo, w ap pran 4 moun mete nan do w. Mwen m ap pran, ban m wè nou konbyen ki la? Ok, m ap pran, ban m wè, nou 11. Epi ok, m ap pran 5 moun. M ap pran 5 moun mete nan do m. Epi m ap fè yon wout, w ap fè yon wout. N ap kominike nan telefòn. Si w jwenn li anvan m, w ap rele m. Si m jwenn li anvan tou, m ap rele w. Èske w tande? Ebyen ok. E toujou kite telefòn nan disponib, m ap kite pa m lan disponib tou. Dakò. Dakò. Si nou pa jwenn li tou, n a retounen, lè sa n a mete lapolis sou kou pou y ede nou jwenn moun nan. Dakò. E pran kèk grenn moun sa yo mete dèyè do mwen, ban mwen. Sa gen la, sa gen la, sa gen gen. M pa gen, m pa gen. M pa gen. Non, se pa anyen. E nou mèt mache, kòmsi kenbe men, kenbe men e ti dam nan ki dèyè do la. Dakò. Nou mèt mache. Li gen ti bon bagay di nou wi. Nou pa gen anyen, nou pa bezwen pè timoun mache. Forè a antre. E forè a danjere anpil. Gade. Silans, m pa lage nou. M pa lage. Tande. Gade. N ap kenbe men nou pou nou wè kijan nou ka soti. M pral oblije fè yon apèl pou m wè si m ka jwenn, si m ka jwenn ti moun yo. E ban m rele, ban m rele a bezwen. Ban m rele a bezwen. Ok. Sa k pase? Sa k pase? Nou nan forè a depi 4 jou. E pandan nou nan forè, nou gen yon moun nou pèdi nan forè a. Nou ap chèche l, nou pa janm ka wè l. E jiska prezan nou pa janm ka wè l nan forè a. Bonswa, matant. Bonswa, pitit gason m, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? M va byen, wi. Sa k fè w tris konsa? Ou konnen, m ap chache Samyela, m pa janm ka wè l. Mezanmi, pwoblèm yo di lanmò wi. Nou tout ap di nou bouke, nou swaf dlo. Ban m esplike nou yon ti istwa ki te pase. Te gen yon koup moun ki te pèdi nan yon forè, ki te pase plis ke 3 mwa nan forè a. Anpil move moman te pase nan forè a. Sa k pa t ka manje, yo pa t jwenn dlo pou yo te bwè. Pase anpil move moman. Aprè tout move moman sa yo, yo te frape anpil difikilte. Te gen anpil move bèt, gwo bèt ki te vini fè atanta sou yo. Malgre sa, yo te kenbe la, yo pa t lage. Te gen anpil nan yo ki te kwè nan Bondye, gen anpil nan yo ki te kwè nan Satan tou. Malgre tout move moman difikilte sa yo te pase, yo pa t janm dekouraje. Gen nan yo lè yo pa t jwenn dlo pou yo bwè, yo te oblije pipi. Yo te pipi jis pou yo te mouye bèt yo. Gen nan yo ki pa t jwenn anyen. Yo te rive, yo te jwenn krechèt, ravèt. Yo te oblije manje l, pa t gen lechwa. Aprè tout imilyasyon sa yo, yo fè chemen an. Yo fè chemen an osi byen. Annatandan yo sòti. Men, malgre sa, anpil nan yo, gen nan yo ki te mouri. Gen nan yo ki te prèske rive, malerezman akoz de swaf, move moman, yo pa t janm rive. M kwè ke nou menm ki nan forè a, m kwè ke si nou tout pran pasyans, nou pran kouraj, nou mete fèmite nan nou, n ap sòti. E m kwè ke m vle nou mete fanm nan fanm, gason nan gason, pou n sòti nan forè. Anvi m gen la, menn. Anvi oh. Gade. Yo, ou ka monte.